Josué, lè w ap mete yon videyo, pran son mete l. E pa vin jouk voye yon videyo. Ok, ou ka fè yon live, ou fè yon live nòmal, ok, ou pale de yon bagay. Ou pa ka fè yon live, ou pa pale de yon sijè, sèlman ou nik pran live la ou mete l pou kont li, non. Sa vle di, sa se yon chanèl ou genyen, sa se yon jaden ou genyen ki nan mitan solèy, ou pa janm pran swen l. Ok? Ou pa janm pran swen l. Li pa bon konsa. Ok? Ban m fin di nou. Se, jan m di nou an, se kòmsi lè w gen yon chanèl YouTube, se kòmsi ou gen yon jaden. Yon jaden mayi. Ok? M ap pran yon jaden mayi, egzanp la. Jaden mayi an, ou plante mayi an. Chak grenn videyo ou lage, se kòmsi se yon mayi ou plante. Se yon pye mayi ou plante anndan jaden w lan. Ok? Se kòmsi yon pye mayi ou plante anndan jaden w lan. Otomatikman, ou plante mayi sa, sa pou fè? Pou l, e tou de yon, egzanp, èske w ap plante mayi a, ou nik fin mete l epi w vire w ale w kite l, ou pa janm vizite l, aprè sa w parèt, apre de twa mwa, ou di w pral manje mayi. Èske w ap jwenn mayi? Reponn mwen kesyon sa silvouplè. Èske n ap jwenn mayi? Eskize m, m ap bwè yon ti dlo, eskize m. Gòj mwen an jan bagay. Hein? Èske n ap jwenn mayi? Ou p ap jwenn mayi. Ok? Ou p ap jwenn mayi. Ki ou pral fè jwenn mayi a? So, e menm jan sa wi. Si w pa nan YouTube, sou chanèl YouTube ou lage yon videyo. Epi ou vire w ale, ou kite videyo a, ou vire w ale, apre 3 mwa ou pral parèt, ah, ban m gade konbyen m gen la. Ban m gade. Fò m ta gen yon nan, oh. Fò m ta gen 1000 abòne la wi, fò m ta gen lè la wi. Pral monetize la wi, ban m gade. Non, e pa konsa. E pa konsa. Otomatikman, chanèl YouTube se jan m te di an, kòmsi se yon jaden w genyen, yon jaden w genyen, ou plante yon pwodui, ou sipoze ba l swen, ou sipoze ale retire ti zèb ladan l, se menm sa m t ap di nou an, ou sipoze verifye videyo w, depi w lage videyo a, ou sipoze verifye l tanzantan. Ou ka fè videyo a, ou lage l epitou dwa dotè moute sou li annapre wi, san w pa konnen, epitou videyo pwòp a ou menm wi, ok. Se konsa li ye timoun. Ban m yon ti tan, pèdat. Ok. Se konsa li ye. Sa vle di ou pa ka di m ou gen chanèl YouTube, dja ou gen chanèl la ou pa bezwen dja ou, non. Ou sipoze toujou aktif, ok, aktif, tcheke chanèl ou. Se konsa timoun. Ou pa ka met chanèl la kòmsi ou lage l la sou kont moun, oswa ou lage l, non. Li p ap bon. Ou pral vin rive yon lè w ap vin di waw, gad tout tan m pèdi, sesi, ah, bagay sa pa enterese. Paske gen yon pil moun ki bay vag, ke m konnen, ki nan domèn nan ki bay vag. Gen yon blòdè m, ban m esplike nou, m ap fè yon brèf, yon ti brèf pawòl sou li. Misye, nou kòmanse ansanm, men misye te gentan gen chanèl li. E m pa konnen si misye anba live la li ka wè, li ka konnen, misye blòdè pa m, Willens, ok, Willens. E nou kòmanse ansanm pwojè a, nou te kòmanse yon pwojè pa fè zanmi konfyans. E lè nou kòmanse l, bagay yo te vrèman, vrèman bèl. Misye te gentan gen chanèl li, otomatikman m di waw. Sa fè, sa gen yon, pral gen 6 mwa konsa m kwè. M di waw. E misye gen chanèl la, m di pwojè a n ap fè l, e n ap pataje pwojè a, ok. Nou p ap gen rasis ladan l, n ap fè l, kòm nou gentan gen pwojè a, se Razè nan Sendomeng, n ap mete l sou chanèl nou. Kòmsi m ap fè yon chanèl e nou 3 ki te met ide a, ki te met pwojè a, se mwen menm avèk 2 lòt zanmi m ankò. Nou di lè nou mete, lè nou fè feyton yo, feyton sa, nou chak ap mete l sou chanèl nou, e ou mete pa w la, m mete pa m nan, nou mete menm pwodui a sou chanèl la. Nou te fè l, nou te di p ap gen pwoblèm nan sa. Epi tou nou di, apre sa, fò nou gen pwodui pa nou. Ok? Fò nou gen pwodui pa nou. Paske menm feyton yo n ap mete, nou gen piblik pa nou, chak moun gen piblik pa yo. Epi tou fò nou gen yon bagay ki pwòp a nou menm, kòmsi se sèl sou chanèl nou an nou ka jwenn li. Kounye a nou di, chak moun di y ap fè yon panse. Kounye a, m panse pa m. Lòt zanmi m nan panse, chak moun panse pa m. Lòt zanmi m nan di konsa l ap fè youn, nou travay, nou fè plizyè travay, nou fè plizyè rechèch. Nou antre, misye di l ap fè youn, li Li fè apre Bondye se li. Apre Bondye se mwen. E konsa feyton l lan rele. Sa vle di.